Avèk sè m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Jezi wi. Nou gen zanmi nou la ki se ki avè nou, ki se ki se Reginaldo, ele vai falar um pouquinho. Irmão, tudo bem? Tudo bem, Davi. Graças a Deus. Tá bom. Nou gen irmão nou la ki pase wè nou la e ki vle faze li vle fè yon videyo avè nou. Se yon zanmi brezilyen. Misye se yon zanmi ke nou apresye anpil e ki apresye pastè David tou. Nou apresye l tou, nou di Bondye mèsi pou sa paske se yon etranje ki apresye nou. Alò, li te vle pale yon ti kal avè nou pou l pale nou kòman li, ki travay li t ap fè pou Bondye nan zòn nan. Li menm li prale kite zòn nan, li prale la São Paulo. Nan zòn Nòdèch li prale la. E m pral ba l yon ti tan pou l fè yon pale. Alò m vle fè nou konn sa e sa ki enpòtan nou menm, nou dwe toujou swiv videyo yo si w kapab e toujou bay like la, ou menm ki poko abòne, toujou bat pou abòne. Dakò, nou prale pale avèk zanmi nou ki se Reginaldo. E você vai falar sobre sua vida quando você tá, que você tá fazer aqui, o que você tava fazer aqui? É, ainda eu não era crente. Eu sou filho do Evangelho, né? Minha mãe serve a Deus há 40 anos na congregação. Meu pai também, né? Tinha ministério na obra de Deus, né? Obra pequena, mas tinha ministério, um homem simples, Deus já recolheu. Nós temos a família aí, tudo crente da congregação, né? Mas pela misericórdia, que nem eu tô contando pra você, Davi, eu vim pra Curitiba, não conhecia a capital de Curitiba, é o sonho do nordestino é vir pra São Paulo pra trabalhar, pra ter uma vida melhor, né? Tá bom. Mas, que nem eu falei pra você, o pensamento do homem é um e o de Deus é outro. Sim, eu penso, pensamento, lòm se lòm. Men panse de ou sa se yon lòt bagay. Eu vinha com a intenção de trabalhar aqui na capital de Curitiba, não conhecia, mas o Senhor já conhecia meu sentar e meu levantar. Tá. Né? As orações da minha mãe tava subindo ao alto céu. Tá. Não é isso? E no passar do tempo, vim pra esse lugar, pra essa capital, muita dificuldade passei, como passo até hoje, né? A prova não tem saído de perto de mim, porque a prova é o alicerce do crente. Sim. Né? E por preparação, no tempo certo, Deus preparou do meu irmão vindo do estado do Ceará também, né? Veio, Deus chamou ele primeiro nesse caminho santo. Hoje ele é músico, ele foi auxiliar de salmo na congregação, né, no Jardim Terra Santa. Ele ensinou as crianças como se fazia, né, o evangelho. E depois Deus preparou o casamento pra ele, casou com a serva de Deus daqui, né, da capital. E Deus preparou no tempo certo, Deus me chamou nesta bendita graça. No dia do meu batismo, tava um dia frio, um dia chuvoso.